Bonjou, bonswa, depan de lè nou va gen chans gade videyo sa. Jodi a nan videyo jodi a nou vin prezante w yon si bèl videyo. Yon sipè osi. E nan videyo jodi a nou vin montre w pou kòman pou rekipere tout foto ou gen ki pèdi. Odyo, mizik, ok? Videyo, tout sa ou konnen ki te enpòtan sou telefòn ou, swa ou te siprime pa yon erè, jodi a nou vin montre w kòman pou rekipere yo otomatikman san okenn pwoblèm. Eskize, nou prale byen rapid e sou Play Store ke nou tout deja konnen. Lè w rive sou Play Store, w ap tape dwèt ou epi w prale nan ba de rechèch lan. W ap tape récupérer des fichiers supprimés. Récupérer des fichiers supprimés. Li deja parèt anba la, nan ba de rechèch lan. M ap annik tape dwèt mwen sou li. Pou m pa twò pran twòp tan nan videyo a. Se premye a sa. W ap tape dwèt ou sou li byen rapid. Men pa bliye, si w te gentan abòne, nou di w mèsi. Si w potko fè l tou, nou di w mèsi osi. E mwen kwè ke w ap fè sa volontèman. Ou prale kote ki di enstale a. E videyo a vrèman enpòtan, n ap mande pou nou pran pasyans pou nou gade l, paske li vrèman enpòtan. E ou ka remake la l ap telechaje pou l kapab enstale. E aplikasyon sa tou gen plizyè ti piblisite k ap pase. N ap pran pasyans pou nou ka montre w kòman pou fèmen piblisite yo pou kapab kontinye ansanm avèk sa ke ou gen pou fè, kòman pou rekipere foto, videyo, odyo, tout bagay sou telefòn ou. Nou prale kote ki di ouvri an. Lè nou rive la, e n ap pran pasyans, nou pral mete telefòn nan sou fransè. N ap tape dwèt nou sou li. Sa se yon piblisite. Jan w wè m sot di nou an, n ap fèmen piblisite a. Men fòk li ba nou posibilite avan nou fèmen, nou fèmen. Epi nou prale kote ki di kòmanse a. Pa bliye chak piblisite k ap pase, si l ba w posibilite pou fèmen l, ou poko ka fèmen l jiskaske ou kontinye avèk sa w gen pou fè a. Sa se yon lòt piblisite ankò. E n ap fèmen l. Ok. Lè w fin tape dwèt ou sou kòmanse, w ap tape dwèt ou, li pral ba w entèfas sa konsa, w ap tape dwèt ou sou otorize. Paske fò w otorize aplikasyon an sou telefòn nan dekwa ke pou kapab fè sa w gen pou fè. Premye sa nou gen pou nou montre w se pati videyo a avan. Sa se odyo. Sa se restore. E tankou foto. Nou prale sou videyo a avan, w ap tape dwèt ou sou li. Sa se yon piblisite ankò. Nou pral fèmen l. Ok, pa bliye, w ap wè la, l ap tcheke tout sa ki te pèdi sou telefòn nan. Ok, nou prale la kote ki di afficher les fichiers supprimés. W ap tape dwèt ou sou li. Sa se yon lòt piblisite ankò. N ap tann yo ba nou posibilite pou nou fèmen l. N ap fèmen l. Epi w ap wè sa e tout videyo ke m siprime sou telefòn nan. Men pou jwenn yo, fòk ou tape dwèt ou sou yo. Konsa. Ok, konsa. Sa vle di sa ou gen bezwen, w ap tape dwèt ou sou li konsa, epi pou kapab rekipere yo. Si w bezwen tout nèt, w ap rekipere tout nèt. Si w pa bezwen tout nèt, e w ap kite sa ke ou vle a. Ok. Piske mwen menm m pa bezwen rekipere yo, m ap fè bak dekwa pou telefòn mwen an. Lè w fin fè sa, w ap tape dwèt ou la kote ki di restaurer maintenant. Ok, otomatikman ou tape dwèt ou kote ki di restaurer maintenant, w ap jwenn tout videyo sa yo sou telefòn ou ki pral afiche sou fichye telefòn nan. N ap fè bak. Ok, nou fè bak ankò. Nou prale sou pati odyo a. Lè w rive sou pati odyo, w ap tape dwèt ou sou li ankò. Sa se yon piblisite. N ap tann yo ba nou posibilite pou nou fèmen l, pou nou kapab fèmen l, pou nou kapab al montre w. Ok. N ap tann yo, nou fèmen piblisite sa. Epi nou ka remake, e pati odyo a li menm l ap download. Lè l ba nou entèfas sa konsa ankò, nou prale tape dwèt nou kote ki di afiche lè fichye siprime a ankò. N ap tape dwèt nou sou li konsa. Sa se yon piblisite, nou pral fèmen l. Ok, nou fèmen piblisite sa la. Epi, w ap wè gen 4 fichye la. Ya. Tape dwèt ou sou li konsa. Men yo. Si w tape dwèt ou sou sa, w ap wè li bay yon lòt koulè. Otomatikman m tape dwèt mwen konsa, li bay yon lòt koulè, eskize. Epi ou pral tape dwèt ou la konsa, kote ki di restaurer maintenant. Otomatikman ou tape dwèt ou kote ki di restaurer maintenant, ou pral jwenn tout mizik osinon tout e audio ke ou te gen sou telefòn ou. Piske mwen menm m pa bezwen yo, m ap retape dwèt mwen sou yo konsa, w ap wè yo bay yon lòt koulè gri, yo pa bay koulè wouj ankò. M ap fè back, paske se montre m ap montre nou. M fè back. M prale la sou pati foto a. Swiv byen sa ke mwen montre nou. Lè nou ale sou pati foto a konsa, yo pral ba nou yon piblisite, nou pral fèmen l pou nou kapab kontinye ansanm avèk videyo a ki vrèman, vrèman enpòtan. Ok, n ap fèmen piblisite sa. Lè nou fin fèmen l konsa, l ap voye nou sou Play Store otomatik. Ok. Nou fè back. Nou tape dwèt nou sou pati sa pou foto a. Ok. Ebyen, se konsa. Nou kapab rekipere tout foto ke nou genyen. N ap tape dwèt nou kote ki di konsa rekipere de foto. Ok, lè w fin tape dwèt ou sou li konsa, l ap voye w otomatikman sou Play Store. Epi ou menm w ap pwofite tape dwèt ou kote ki di enstale a. N ap pran pasyans. N ap pran pasyans pou nou kapab kontinye ansanm avèk sa ki n ap montre w la ki vrèman enpòtan paske souvan ou konn gen bèl foto, bèl imaj ke ou pèdi ou ta renmen rekipere yo, men via avèk aplikasyon sa w ap kapab fè tout bagay sa yo. Ou prale kote ki di ouvri an, w ap tape dwèt ou sou ouvri. Ok. Ok, lè w fin tape dwèt ou konsa, epi ou prale kote ki di kòmanse a, ankò. Pa bliye, se andedan menm aplikasyon sa w ap jwenn posibilite pou fè tout bagay sa yo. Ou p ap bezwen sòti, w ap fè tout sa ou gen pou fè a la. Epi n ap fèmen aplikasyon sa, pou nou ka kontinye. Epi ou prale kote ki di otorize a pou kapab al rekipere foto yo. Pa bliye otomatikman ou rive konsa li ba w li konsa ou prale nan nimerize de foto. W ap tape dwèt ou sou li konsa. Sa se yon lòt piblisite. N ap fèmen l. Ok, ou ka remake la, l ap download pou kapab rekipere tout foto ke ou te gen ki siprime yo. Ou prale la kote ki di konsa afiche les fichiers supprimés. Tape dwèt ou sou li konsa. Sa se yon piblisite ankò, nou pral fèmen l. Nou fèmen l la konsa. W ap wè la sa e tout foto ke m te genyen sou telefòn nan ki te siprime. Ok. Tout foto ki te siprime. Men pou rekipere yo, w ap tape dwèt ou sou yo konsa. Ok. Konsa. Epi lè w fin tape dwèt ou sou yo konsa, ou prale kote ki di konsa, restaurer maintenant. Otomatikman ou tape dwèt ou sou restaurer maintenant, w ap rekipere tout nèt, yo pral afiche sou fichye telefòn ou an ki se galri telefòn nan. Mwen menm sa k fè m pa telechaje yo paske mwen menm m pa vle pou memwa telefòn mwen al plen paske m gen yon pakèt lòt bagay sou telefòn nan, m pa vle pou memwa telefòn nan plen. Ebyen ou menm otomatikman ou fin tape dwèt ou sou yo, ou pral pran foto ke ou vle rekipere a, ok. Ou pral chwazi nan pati an la. Otomatikman ou fin tape dwèt ou sou yo, ou prale la, jan m di nou an, pou nou restore yo e mentnan. Ebyen, mwen menm m pa bezwen yo jan m di nou an, m ap tape dwèt yo konsa pou m kite yo. Ok, ebyen se sa ke nou te pote pou nou kòm yon nouvo videyo jodi an ki vrèman vrèman enpòtan, ki trè fasil, trè senp. M ap di nou tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo k ap pi bèl sou chanèl sa ki se chanèl Philemon Robinson Info. Toujou rete branche ansanm avèk chanèl lan pou nou kapab toujou jwenn tout sa ki gen pou wè ansanm avèk teknoloji pou nou kapab jere pwòp tèt pa nou. Tchaw tchaw, a la pwochèn!